Bonjou, bonswa ti zanmi m yo, kòman nou ye? M swete nou anfòm, m swete nou te byen dòmi, nou leve zanmi YouTube mwen yo. Nou konn sa l ye deja, se zanmi nou, se frè nou, se tout bagay pou nou. Mwen kontan antre lakay ou pou nou vin fè yon ti pale. Mwen kontan antre lakay ou pou nou diskite. Mwen kontan antre lakay ou, nou pral koze antre nou, nou pral di de bagay antre nou tou lè de. Men, pou nou kòmanse, ou konn sa w dwe fè deja. Mèsi a tout moun ki deja subscribe yo, mèsi ak tout moun ki pataje videyo yo, mèsi ak tout moun ki like videyo yo, sa fè m anpil plezi. Mèsi a ou menm tou ki kòmante, mèsi pou èd nou, pou sipò nou. Nou konn sa l ye, nou pral fè yon bagay ki pwòp. Nou pral pran yon poz, nou pral tounen. Lè nou tounen, nou pral pale. Men ou menm, pandan sa a, ou gen yon grenn bagay. Al subscribe, epi ou konnen. Peze ti klòch la, afen ke chak lè videyo sòti, pou ka jwenn yo, pou ka tande, pou nou ka pale ansanm. N ap tounen talè, n ap pran yon ti poz. Bonjour, bonswa, nou tounen, kòman nou ye? Nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a pou nou pale de yon lòt dosye ki frajil, yon lòt dosye ke anpil moun antre ladan l, yo pa poze kesyon, yo pa reflechi, dèfwa yo antre ladan l, se aprè y ap viktim oubyen aprè y ap konprann reyalite ki gen anndan dosye sa. Anvan m ale, m ap di w, tanpri, ti bouton sa w wè la ki make subscribe la, al ladan l, epi ni sa w wè ti klòch ki bò kote l la, peze l, mete l sou kòman rele, pou ka jwenn tout sa n ap poste. Sonje rele fanmi w ak zanmi w, toujou di w renmen yo, rele tout moun, paske li enpòtan di moun yo nan ki pwen ke w renmen yo anpil, paske sa vle di anpil, sa vle di anpil bagay pou nou, sa vle di bokou de choz, paske sa ranje anpil lè w rele fanmi w ak zanmi w, di w ke w renmen yo, se ekstrèmeman enpòtan. Jodi a m vin pale de yon dosye gen anpil moun ki konn ap viktim ladan. Èske gon enterè lè w pran yon moun ki ak pitit? Swa fi, swa gason. Ki avantaj ki genyen lè w pran yon fanm ak timoun e ki dezavantaj ki genyen lè w pran yon fanm oubyen yon gason ak timoun? Nenpòt sa ladan. Premye bagay ki gen ladan mwen vle w konnen. Lè w pran yon moun ak timoun, se toujou di tèt ou pran moun nan ak tout timoun nan. Timoun nan otomatikman li vin pase kòm pitit ou. Li vin, ou vin manman l oubyen ou vin papa l. E si w konnen w pa gen kè pou ka transfòme w, pou ka viv kòm yon manman, pa pran nèg ak pitit. Si w konnen w pa gen kè pou transfòme w, pou aksepte viv tankou yon papa, pa pran fanm ak pitit. Sa gen anpil danje, gen anpil nan nou n ap plede fè erè sa. Paske nou renmen fanm nan, nou wè fanm nan gen bèl dèyè l, se si se lòt bò l anfanm, li gen pitit, men nou moun nou pa ka viv ak timoun. Kounye a w pral mete relasyon sa a nan yon pwoblèm ke w, yon dilèm ke w ap sezi wè ke li vin arive kraze, swa kè w brize, men kè moun nan ap brize tou. Paske, premye bagay ki genyen, gon yon lyen, pou eksperyans pou fi, gon yon lyen ant manman ak pitit li ki p ap janm detache. Sèl si se yon manman moun fou. Premyèman, manman konn li fè 9 mwa ak doulè, ak malèz, tout bagay. E pou l pote pitit li, se te ant lavi e lanmò. Sa vle di li trè trè enpòtan. Tande sa m di li trè trè enpòtan. Nou menm medam anvan n pran yon nèg, depi nou gen pitit, toujou gade èske l ka fè yon bon papa pou pitit sa. Nou menm mesye, depi anvan n pran yon fanm, nou wè nou gen pitit, toujou gade si l ka transfòme l kòm yon bon manman, m pa nan bèlmè, yon bon manman pou pitit sa. Gen anpil moun, danje medam yo konn fè, erè tou medam nou konn fè lè nou pran yon nèg ak pitit, se dèfwa kòmsi nou tèlman bay pitit la priyorite, se kòmsi nèg la san valè. Paske nèg la pa papa pitit lan, li dwe aksepte tout sa pitit lan fè. Non. Okontrè, li sipoze korije l, li sipoze pale avè l, mete l chita. Se kòmsi se pa l li ye. Li konnen se pa l li ye, fò l mete l chita l pale paske si l p ap bon pou li. Paske danje k genyen, si m gen pitit avè w, demen si Dye ve, M kite pitit ou a fè w sa l vle. E sa m pral gen avè w yo mwen menm? M kite pa w la fè l sa l vle, e sa m pral gen avè w yo? Nòmalman, ti pwason swiv gwo kouran oubyen gwo pwason, jan bagay la di a. Pa w la deja pi gran, pa m nan pral swiv pa w la. Okontrè, m sipoze korije pa w la pou pa w la dwat. Lè sa a, m p ap gen twòp efò m ap fè a pa m nan mwen menm. Konprann byen. Efò m ap mwens avèk pa m nan, paske pa w la deja kòmsi sèvi l yon modèl. Pa w la tou sèvi l yon modèl nan edikasyon. Pa w la sèvi l nan modèl nan konpòteman. Pa w la sèvi l nan modèl. Lefèt ke m te ede w ak pa w la, li tou natirèlman pa m nan tou jwenn èd, gen èd m p ap menm bezwen, li p ap menm bezwen nan men m ankò. Gon efò m p ap bezwen fè, pa bliye se laj k ap pran tou. M ap pral vin pi granmoun, gen efò l p ap bezwen nan men m. Se de menm tou si w gen pitit avèk yon nèg. Plis ou ede pitit pa nèg lan. ale dwat, se plis lè w gen pa w ak nèg lan tou, li pral swiv tras pa nèg lan. Trè trè enpòtan. Mesye, lè w pran yon fanm ak timoun, ba yo espas pou l viv ak pitit li dèfwa. Ba l espas, kòmsi l bezwen espas. Paske gen bagay lè timoun li ap grandi, li bezwen pataje avè l. Ba l espas. Ou menm tou cheri, lè w pran yon nèg a yon pitit, ba li espas dèfwa pou l ak pitit li. Sonje l pa paw. Bagay ke m vle n konnen, lefèt ke yon fanm gen pitit li pa dezonè. Okontrè, sa deja montre w ke l bay lavi. Li ka bay lavi. E lè w wè w konnen w pran yon fanm ak timoun, gon kalte atitid si w te gen yo kòmanse chanje yo brother. Paske respè w dwe, respè w vin doub pou pitit sa. Etanke papa e etanke bòpè. Wè jan m ale? Respè w oblije vin doub etanke ni bòpè ni papa. Fò w pran anpil prekosyon. E kòm yon ti degi m ap di w sa ti mesye, depi yon fanm gen timoun lè w renmen l, al renmen a pitit li dabò. Konn sa vle di lè m di w renmen a pitit li a? Pran nan. Li gen yon ti pitit gason la, gade sa e pi bon zanmi w gen. Nou nan baskèt, nou nan foutbòl, nou nan tenis, nou jwe. Tout sa l renmen w toujou la avè l. W ap sezi wè fanm sa pou ou. Se yon fason pou m ba w yon blag kanmenm nan istwa la. Se yon fason pou m fè w ri. Se trè enpòtan. Lè yon fanm ak timoun, danje k konn gen ladan l se ke konn gen fanm nan, tout sa pitit li, ou dwe aksepte l. Tout sa pitit li fè bon, ou dwe aksepte l. Sa se yon danje medam nou bezwen korije. Paske pa gen yon lwa k di sa, li pa oblije konsa tou. Ou dakò avè m? Gen règ, gen prensip nan bagay yo. Danje sa se pati danje k gen ladan l nan. Danje k konn gen ladan l tou, konn genyen E fi a gon gwo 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 pitit demwazèl nèg la pa wè lòt kiyès li bezwen pou pran pou fanm se pitit. Lè sa a, sa e pa danje li ye ankò, sa se jis kòmsi tou retire malandren sa sou paske li pa gen anyen nan sèvo l, li pa gen anyen li ka pote. Lòt bagay ki gen, avantaj ki gen ladan l, ou konn vin jwenn yon fi avèk yon timoun, li vin tèlman grandi, li vin tèlman konn valè pitit, li vin tèlman pran, li vin konn gon fi ki te dezòd, otomatikman li gen pitit li vin korije l. Sa vle di ou vin jwenn yon moun ki konn tou korije. Ou konn vin jwenn yon moun kòmsi ki tou vin konprann lavi. Ou vin jwenn yon moun ki vin wè w, e li vin wè w tankou yon sovè nan sans pou li, kòmsi ou vin ede l edike pitit li. Lè sa, moun sa ba w lanmou ak tout kè l, man. Oh Lord! Lè konsa, fi sa, sitou lè l renmen w lan, ou mèt kwè m, sitou gon jan w ye a pitit li, plis w ap bay pitit li love, se plis love pa l ap ogmante pou w. Plis w ap bay pitit li love, se plis love pa l ap ogmante pou ou. Ou pa t konn sa? Sa se avantaj ki gen ladan l. Mwen renmen nou anpil. Randevou pou yon lòt videyo. Se plezi, se te yon plezi. Se pitit gason pa w, se frè w, se zanmi w. Kenzy B Motivation.